Bonjour, bonsoir mes frères et sœurs, bonjour et bonsoir le monde. Et bonjour et bonsoir chaque fidèle auditeur et auditrice ki branche nan chanèl TV Délivrance jodi a. E vrèman se toujou avèk menm kè kontan an nou rantre lakay ou pou nou pote yon emisyon tou nèf. Yon emisyon donk ou pral tande e pour la première fois. E vrèman chak fwa e nou rantre lakay ou nou santi vrèman e kè nou kontan anplis e nou E vrèman ap mande Bondye pou l pwoteje w nan tout sa w ap fè, pou l mache avèk ou e pou l ranpli w avèk benediksyon. Nou pa konn rantre nan emisyon sa a san ke nou pa al chèche fòs ak kouraj lakay Dye Toupwisan nou an, e nou pral priye ansanm. Adorable cher Papa ki anwo nan syèl la, nou egzalte non w. Nou glorifye le nom de notre Sauveur nou an, Jezi Kris, pou si gran gras, privilèj li anvè nou. E jiska mentnan li toujou ap pran swen nou e li pa janm lèse nou sèl. Nou leve chak moun ki deja branche nan emisyon an e chak moun k ap koute nou kèlkeswa kote ou ye anba syèl la. Nou leve e pèp ou a ba ou. Nou leve pèp ou a mete nan de pla men w, Dye Toupwisan. Nou di w mèsi e paske ou toujou fè sa pou nou e w ap toujou fè l, Dye Toupwisan. Nou leve pèp ayisyen devan w ki toujou ap travèse dè moman difisil. Nou p ap sispann di w mèsi. Nou priye w konsa nan non Jezi vivan, Pitit ou ki viv, ki reny dèzaprezan e ajamè. Se pa pou jodi a sèlman, men se pou tout tan e se pou tout letènite. Amèn. E nou pral fè yon ti pale de la loi de Moïse. E kòman Bondye te bay Moyiz lalwa e jis pou pèp Izrayèl te mache selon e kòmandman Bondye yo, selon jijman Bondye, selon e vrèman e òdonans Bondye. Se te yon seri de prensip Bondye te bay pèp la, e jis pou pèp Izrayèl e te mache e selon lòd avèk disiplin. E lè nou gade e lalwa Bondye, e ki se vrèman e senk premye liv nan Ansyen Testaman, e nou wè Moyiz li pa te sèlman e vrèman yon lidè e relijyez. E Moyiz, se kòmsi se te yon chèf e li te ye ki t ap fè pèp Izrayèl la mache e selon lalwa. E paske lè Moyiz t ap mennen pèp la e Kanaran, e genyen e vrèman e anpil bagay Moyiz t ap montre pèp la selon lalwa de Letènèl. E vrèman, lalwa Moyiz la, e Bondye vrèman ekri lalwa Moyiz la nan kè tout pèp la, jis pou yo mache selon lòd, selon prensip e de Dye. Donk, lè Jezi Kris vini, e Jezi Kris di li pa vini pou l aboli lalwa, men plito li vini pou l akonpli sa ki merite akonpli nan lalwa. E nan 1 Wa chapit 2, e vèsè 3 a 4, e m pral li pou ou e kèlke pasaj. Et observe les commandements de l'Éternel ton Dieu, en marchant et dans ses voies, et en gardant. et ses lois, ses ordonnances, ses jugements et ses préceptes, selon ce qui est écrit dans la loi de Moïse, afin que tu réussisses dans tout ce que tu feras et partout où tu te tourneras. Et verset 4, et afin que l'Éternel accomplisse cette parole qu'il a prononcée sur moi et sur tes fils, et prends garde à leur voie, en marchant avec fidélité et devant moi, et de tout leur cœur et de toutes leurs âmes, et tu ne manqueras jamais de successeur et sur le trône d'Israël. M ap kontinye li, Egzòd 19, vèsè 5, e Detewonòm 5, 32, 33. Et maintenant, si vous écoutez ma voix, et si vous gardez mon alliance, et vous m'appartiendrez entre tous les peuples, car toute la terre est à moi. Et vous ferez avec soin ce que l'Éternel, votre Dieu, vous a ordonné, et vous ne vous en détournerez ni à droite ni à gauche, et vous suivrez entièrement la voie que l'Éternel, votre Dieu, vous a prescrit, afin que vous viviez et que vous soyez heureux, afin que vous prolongiez vos jours dans le pays dont vous aurez la possession. Et Deutéronome 10, verset 12 à 13, li di, Maintenant, Israël, que demande de toi l'Éternel, ton Dieu, si ce n'est que tu craignes l'Éternel, ton Dieu, afin de marcher dans toutes ses voies et d'aimer et de servir l'Éternel ton Dieu, et de tout ton cœur et de toute ton âme. Et si ce n'est que tu observes les commandements de l'Éternel et ses lois, et que je te prescris aujourd'hui, afin que tu sois heureux. Et Deutéronome 29, verset 9, et vous observerez donc les paroles de cette alliance et vous les mettrez en pratique afin de réussir dans tout ce que vous ferez. E donk, lè nou li vèsè sa yo, nou jwenn la loi de Moïse vrèman ce sont des principes, des règles, e vrèman Bondye te bay Moyiz jis pou pèp la te kapab mache selon disiplin. E rezon vrèman ki fè mwen di konsa ke Moyiz pa te sèlman vrèman yon chèf relijyez, paske lè pèp la vyole kòmandman Bondye yo, e donk, ou wè e yo te konn vrèman kalonnen moun sa yo avèk wòch, e yo te konn vrèman maltrete moun sa yo paske yo pa mache selon prensip de lalwa. Men, e se yon vrèman, lalwa a, se te vrèman yon chemen Bondye te bay moun yo pou yo te mache, pou yo te rete nan chemen an, pou yo te obsève tout kòmandman Bondye yo, e pou yo te mache selon prensip de Letènèl, selon òdonans Bondye, e ke vrèman Bondye t ap fè yo reyisi nan tout sa vrèman yo t ap antreprann, nan tout sa vrèman yo t ap fè. E Bondye li menm, lè nou li vèsè 4, li di, et afin que l'Éternel accomplisse cette parole qu'il a prononcée et sur moi et sur tes fils, prennent garde à leur voie et en marchant avec fidélité et devant moi. Sa vle di, e pèp la, pèp Izrayèl, ta sipoze respekte lalwa Bondye a, mache selon lalwa Bondye a, e mache avèk fidelite. E vrèman, rèy Izrayèl la, e p ap janm manke, kòmsi p ap janm manke moun ki pou vrèman mache avèk pèp la. E tout sa vrèman y ap fè, yo t ap toujou reyisi ladan l. Men malerezman, pèp Izrayèl la pa t mache vrèman selon prensip Bondye, yo pa t kenbe fidelite yo avèk Bondye, e nou jwenn anpil ladan yo, e nan wout pou Kanaran, anpil ladan yo te oblije pa mete l Kanaran, anpil ladan yo te mouri. Men, e vrèman te genyen yon pati nan pèp Izrayèl la e ki te rantre Kanaran avèk Jozye. E vrèman, e nou poze kesyon sa a pandan n ap fè w wè e vrèman kijan Bondye te bay Moyiz lwa a, kòman pou pèp Izrayèl te suiv lwa a. Nou poze w kesyon sa a, kòman pouvons-nous vraiment expérimenter la fidélité de Dieu? E nou jwenn vrèman pèp Izrayèl pa t mache selon lalwa de Moyiz, e vrèman yo te peye konsekans la. E lè n ale nan Nouvo Testaman, e nan 2 Korentyen 12, vèsè 8 a 10, li di an twa fwa mwen lapriyè Senyè a, e pou maladi sa a. Mwen mande l pou l wete l sou mwen. E chak fwa e li reponn mwen, e se favè m ase ou bezwen. E paske lè ou fèb, e se lè sa a mwen wè pouvwa m nan ou. E an palan de apòt Pòl, apòt Pòl ki te yon ki te yonn ki t ap pèsekite legliz de Dye, men Bondye te mete men sou apòt Pòl paske li t ap pèsekite legliz Bondye. Lè Jezi Kris fè yon limyè sòti nan syèl la frape sou apòt la nan wout Damas, epi apòt la te tonbe, donk toulède zye l te pete. E se yon se kèlke moun ki te mennen apòt la rantre Damaskus, men vrèman misyon apòt la pa t akonpli nan fason li te vle pou misyon te akonpli. Men Bondye te chanje apòt la konplètman, li te vini e vrèman nan yon fason kote e li t ap sèvi Bondye. Bondye te jwenn apòt Pòl se youn ki te genyen anpil, anpil konesans e ki t ap pèsekite legliz Bondye nan yon fason e vrèman ineksplikab. Men Bondye te chanje direksyon e apòt la, epi li te vin mete l ap sèvi legliz la e nan yon fason Bondye te vle l. Men, lè apòt Pòl ap panse de konesans li, de revelasyon Bondye mete sou li, de bagay li fè, epi Bondye voye yon chatiman, yon maladi tonbe sou apòt la. E maladi sa a ap fatige apòt la. Donk, men rezon ki fè bagay sa tonbe sou apòt la, se pou apòt la pa t vin ranpli avèk ògèy de konesans li genyen. Se pou apòt la pa t vin ranpli avèk ògèy de revelasyon Bondye ki sou li. Donk, lè misye pale, priye Bondye pou l mande Bondye pou Bondye retire bagay sa sou li, e Bondye fè l konnen e gras Bondye sou apòt la, donk sa li sifi e pou li, paske Bondye pa bliye apòt la. Li di se poutèt sa, e nan fon kè m, e mwen pito pale sou fidèl, e mwen pito pale sou feblès mwen, e pou pouvwa Kris la e ka mete m anba zèl li. So, lè ou pale sou feblès ou, lè ou pa kache vrèman e feblès ou, sa vle di w ap mache nan imilite. W ap mache selon e imilite, sa vle di Bondye e kapab e jete gras li e sou apòt la. E se menm jan avèk nou menm tou ki kretyen, lè n ap mache e nan imilite, lè n ap mache e vrèman e lè nou jwenn pèsekisyon, e sa vle di e pouvwa Bondye ap manifeste nan lavi nou egzakteman jan Bondye vle l la. Li di se sa fè e tou mwen kontan anpil lè m santi m fèb, lè y ap joure m, e lè m nan lafliksyon, e lè m anba pèsekisyon, lè m nan difikilte, lè m ap sibi tout sa akoz Kris la, paske lè m fèb, se lè sa a mwen gen fòs. Pa feblès mwen fè pouvwa Bondye rantre nan mwen. Alò, m ta vle e pou konprann e pawòl sa yo, paske lè w konprann pawòl sa yo, e lè vrèman e ou jwenn pèsekisyon, w ap konnen kijan pou deal avèk pèsekisyon. Lè vrèman ou genyen soufrans, lè vrèman ou nan lafliksyon, w ap ki konnen kijan pou mache e selon volonte Bondye. Paske bagay sa yo se feblès lezòm, e se pou sa Kris vini. Lafliksyon, pèsekisyon, maladi, difikilte, donk bagay sa yo, yo toujou anpaye moun k ap sèvi Bondye. Nou te kontan pou nou te vini avèk emisyon sa a, e n ap mande pou Bondye pwoteje w, pou Bondye gade w nan tout sa w ap fè, e rete avèk lapè de Dye. Mèsi.